men sa n t ap pale a. Men tèt fè mal la. Deklarasyon tout moun t ap tann nan, se pran zam pou n libere Ayiti. Enben, apre kòmandan Guy Philippe fon soti le 17 oktòb pou l di pa gen revolisyon pasifik ankò, se zam n ap pran pou n batay, pou n kraze sistèm oligat kowonpi sa a, pou n kapab libere Ayiti, pou Ayisyen sispann vin pase mizè an Repiblik Dominikèn e pran imilyasyon lòt kote. Nou gen son, nou gen imaj, n ap kite w tande deklarasyon kòmandan Guy Philippe avèk Info Bertho. Enben, se kisa l ye? Sistèm nan panike, sistèm nan boulvèse depi apre kòmandan Guy Philippe fin fè deklarasyon sa a. Lapolis la li menm li politize, se djòb patwon yo y ap fè, yo bay pèp la do, se afè patwon yo y ap regle. Si se pou Polis Nasyonal Dayiti, nou panse kòmsi pèp ayisyen an pral libere, k ap sèvi pèp la, nou chire, nou pa koud. Nou gen son, nou gen imaj, m ap mande w pou abòne, like, pataje, mwen pral kite w tande avèk Info Bertho plis enfòmasyon. Èske salè a ogmante? Èske lajan sou ti kat lan disponib? Èske yo jwenn kòb sa yo t ap mande an? Èske nou konprann byen sa m ap di nou la? Èske nou wè kote m ye avè nou la? Enben sistèm nan detwi polisye nou yo. Li fè polisye yo vin yon pwazon pou tout moun de byen ki bezwen envesti an Ayiti. Li fè polisye yo vin yon pwazon pou tout sitwayen ayisyen ki deside fè politik pou defann majorite a. Li fè polisye yo tounen yon pwazon pou tout etranje ki ta vin envesti nan peyi a. Polis la se pwòp gang nèg yo. Kisa n kapab fè avèk yon polis konsa? Enben Guy Philippe pete abse a yè. Otomatikman Guy Philippe pete abse a, nèg yo pa wè lòt posibilite. E sistèm nan wè ke Guy Philippe gen kontwòl li e Guy Philippe devni yon veritab menas pou sistèm nan. Sistèm nan pa gen lòt objektif, se elimine Guy Philippe. E Guy Philippe gen kontwòl eleman ke sistèm nan ap sèvi avè l pou elimine l la. Paske sistèm nan pa ka konvenk Guy Philippe ankò, li pa ka fè Guy Philippe pè avèk medya l yo ankò. Li pa ka fè Guy Philippe pè avèk nèg dwazimen l yo ankò. Kounye a li oblije itilize enstitisyon e leta ki se lapolis pou monte kòmando pou al asasine Guy Philippe. Anpil moun ap di Bertho, kisa n ap fè pou Pòtoprens? Pòtoprens gen yon grenn bagay ki ka fèt. E se li k ap fèt. Pèp la ap pran lèzam. Èske nou la pèp ayisyen? Pèp la ap pran lèzam pou l defann tèt li. Pèp la pran zam pou l defann tèt li. Pòtoprens la pa gen lòt chwa, pa gen lòt opsyon pou li. Se zam ke pèp la ap pran pou l defann pwòp tèt li. Paske nivo krim nan, nivo mechanste a, li tèlman anpil, polisye yo tèlman kòmsi m ta di w vin visye. Yo tèlman visye nan manje, kòmsi yo vin alèz nan manje rès manje nèg yo. Tiye yon frè yo, tiye yon sè yo pa min anyen. Ou ka imajine w, yon polisye nan yon cha blende, li tou santi fò, li tou santi mayas. Dayè li pa menm gen tan pou l al benyen menm paske l ap fè 2 djòb sal. Men kounye a, lè l kwaze yon jèn gason nan lari an, li pa menm pèdi tan mande l kot pyès li, idantifye l kòmsi pa al avè l non. Li tou pran l boure l nan dèyè cha a, al fizye l epi met dife sou li. Sa vle di ke gon kò teworis ki nan lapolis nasyonal Dayiti. Enben se kò gang sa jodi an ke nou dwe gon fiksasyon sou li e ke Guy Philippe pete abse a ke nou tout idantifye. E m toujou di l, yon pwoblèm ke nou idantifye, se ke se yon pwoblèm ki a mwatye rezoud. Nou pa ka pase pa 4 chemen avèk mesye yo. Nivo krim ke mesye ap fè a li tèlman rive lwen, nou pa ka pèdi tan avè yo ankò. Defèt sa k pou fèt la, nenpòt kijan fò l fèt. Kòmandan Guy Philippe te fè apèl avèk tout popilasyon an. Nòdwès reponn an foul. Alò Nòdès reponn an foul. Kap Ayisyen di y ap tann Guy Philippe menm o Kap Ayisyen. Gonayiv, Gonayiv reponn a lapèl, yo di y ap tann kòmandan Guy Philippe. Plato Santral di y ap tann kòmandan Guy Philippe. Tout moun alalèt. Pandan nou wè l. Mesye yo wè l. E sa k fè yo pè. Enben definitivman, solisyon pou avèk pwoblèm sekirite a nou p ap jwenn li. Lapolis la pa vle l. E nèg yo tèlman santi Guy Philippe ap mache sou yo a gran pa, diskou Guy Philippe lan tèlman rive atè a, li travèse tout, alò li travèse tout kouch sosyal yo. Kounye a nèg yo bezwen pou yo fè divèsyon, y ap mache pete bal nan baz gang pandan ke ou pa gen pyès operasyon serye ke w ap mennen nan baz gang nan. Men pou yo kapab fè moun nan katye popilè kouri kite, pou yo ka lage chay lan sou do Guy Philippe, enben lapolis gang nan ap mache fè pete bal avèk bandi a sapat yo. Pandan ke Mèt sistèm nan kontinye ap vann bal avèk gang nan ni avèk lapolis yo. Ou pa janm poze tèt ou kesyon kot lapolis achte bal? Petèt y ap di w se sekrè deta. Men yo p ap di w kiyès ki founisè lapolis la. Kiyès ki vann lapolis bal? Kot lapolis achte minisyon? Y ap di w se sekrè deta. Mande yo kote la kote bandi yo achte bal. Y ap di yo pa konnen. Al tcheke pou wè si menm founisè k ap founi bandi yo bal la, èske se pa li k ap founi lapolis la bal tou. Chèche konnen. Sa se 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 e chèche n ap chèche. E chèche n ap chèche. Èske nou konprann? Ebyen m ap di nou ke bagay la pran lòt dimansyon ke mesye yo pa t panse. E sa ki koz ou wè medya tradisyonèl sistèm nan, yo gon fason y ap fè divèsyon, kòm kwa ke y ap eseye tiye zye pèp la sou batay reyèl ki gen la sur le terrain an, ki se batay kòmandan Guy Philippe lan. Paske tounen Guy Philippe fè a, alò, sòti ke Guy Philippe fè an fòs yè a, nèg yo santi yo estomake paske nèg yo pa ka imajine yon bagay konsa. Yon nèg rete Grandans, li lanse yon apèl avèk pèp la an jeneral, Ayisyen nan dyaspora a, on ne peut plus mobilize, Ayisyen sou tout teritwa nasyonal la mobilize, epi nèg yo kòmsi wè tout pèp la, kòmsi an alèt gon tout gon pawòl k ap pale. Nèg yo gade wè tout kote yo pase, tout moun avèk ti kas yo nan zòrèy yo, ti telefòn nan zòrèy, se diskou Guy Philippe la, se pawòl Guy Philippe la k ap pale. Sa vle di ke Guy Philippe travèse tout kouch yo. Nan sans sa, sèl objektif mesye yo, se elimine Guy Philippe. Men ki enposib. Ebyen nan sans sa, jan kòmandan Guy Philippe di l lan, nou pa gen lòt chwa, nou pa gen lòt posibilite, si se zam pou nou pran, fòk nou pran zam. Yo pase sou zantray nou, oubyen nou pase sou zantray yo tou. Lè a rive pou nou montre yo nou ka pase sou zantray yo tou. Fòk nou fè l, fòk nou òganize n. Si se zam pou nou jwenn, fòk nou jwenn zam. Si se zam pou nou jwenn, fòk nou jwenn zam. Men diskou ke zèfèyis yo, pa bliye, Bob C te toujou konn fon deklarasyon e nan emisyon li nan Gran Boulva, lè m te fanatik Gran Boulva, e avèk Bob C, alò, Robert Celine di Bob C l'original, le vrai, l'unique en son genre, e se li menm ki gen fason sa vre, depi lè Bob C pa lan Gran Boulva, feeling Gran Boulva, e m pa jwenn li. M pa konn si w konprann, m pa jwenn feeling nan Gran Boulva lan. Bob C te toujou di klèman, Nèg k avèk mitrayèt lan k ap mache fizye moun, k ap mache kidnape moun nan, gon grenn moun ke l pè. Grenn moun ke l pè an, se moun ke l konnen ki avèk yon mitrayèt dèyè do l lan oubyen ki petèt gon mitrayèt dèyè do l lan. Tout moun te etone. Moun k ap mache fizye moun, kidnape moun nan, gon grenn moun ke l pè. On grenn moun ke l pè, se nèg k avèk yon mitrayèt dèyè l lan. Sa vle di kisa? Nèg ki, alò, ki mèt sistèm nan, gadyen sistèm nan, eleman ke sistèm nan sèvi avè l, pwotektè sistèm nan, tchoul sistèm nan, restavèk sistèm nan. Yo tande kòmandan Guy Philippe di si se zam pou nou jwenn, n ap chèche zam e n ap pran zam. Pèp la fè wee! Ou konn sa k bèl la? Tout kote moun yo ap gade emisyon an, moun yo fè rè. Misye di men bagay la. Tout moun yo di men diskou a. E se nan kafou sa menm ke konbatan pou libète yo, vrè Ayisyen konsekan yo, Ayisyen ki kwè ke Ayiti fòk gon revolisyon sanglan ki pou fèt lan, se diskou sa yo ke yo t ap tann. E Guy Philippe bay li yè. E ou gade l nan ekspresyon vizaj Guy Philippe lè l ap pale an, enben nèg yo di klèman yo ap met tèt yo deyò. Èske nou la? Nèg yo di klèman y ap met tèt yo deyò. Enben diskou kòmandan Guy Philippe lan, tout pèp la on ne peut plus mobilize pou ke vrè revolisyon sa a li fèt. Se de mouvman spontane.